Kote w pral la Chantal granm maten sa a? Yè ou vin la, sa w vin fè la a jodi a? O, ou bliye? Se pwason an m t al achte pou ou wi. Yè aprè midi lè m retounen la a, tout rele m rele, tout frape m frape m pa wè pèsonn. Kounye a lè m wè l ap ta m te oblije ale. Epi w wè maten an m retounen la a. Kot Ricky? Rele Ricky pou mwen. Di l m vini, pou l soti pou nou ale. Men pwason an wi. O, ki Ricky? Talè. Te kwè w t al a Ricky yè aprè midi. Yè aprè midi, pandan w al dèyè pwason an, m pran machin mwen m sòti, m kite Ricky deyò a ap tann ou. M di l li mèt ale lè w vini, li pa bezwen ret tann mwen. Mezanmi, tanpri pou mwen wi, pa vin antrave m non. Bon depi yè ou pran pitit ou w ale, lè fini maten ou vin chache l ankò. O, sa w ap di konsa Anèt? Kòman yè m pran pitit mwen m ale a? Bon yè aprè midi m vin dèyè pitit la, ou di l p ap deplase san m pa ba w pwason an. Mwen menm nan pran nan pran pòz bon kè mwen, mwen deplase m al dèyè pwason an m kite pitit la la lè m vini pou m al avè l. Kounye a w ap vin di m non, m te kite pitit, m te al a pitit. Jamè, m poko janm konprann sa w ap di m lan la a. Yè aprè midi m deplase m kite Ricky nan men w, kounye a w ap vin di m m te al avè l. A, ban m pitit mwen tande Anèt! O, mezanmi, gade kòman moun pa mal pou yo antrave. Bon m di w yè aprè midi m pran machin nan m sòti, m kite Ricky devan baryè a ap tann ou. Epi lè m retounen m pa wè l. M panse se ou menm ki pran n ki al avè l. Bon m te menm panse ou met pwason anndan an pou mwen, lè m antre anndan m al chache pwason an m pa wè l. Tanpri pou mwen wi, pa vin antrave m non silvouplè, m pa gen pitit, on sèl pitit la m te genyen, li mouri. Erik pa t menm vle menm, Erik pa t menm vle pou m pran pitit la pou m pote l ba ou. Men Erik pral lage nan jou yo la. Bon sa m pral di Erik? Avanse, avanse. Vini, vini, vin sou mwen, vin sou mwen, swiv mwen. Ok, swiv mwen. Kounye a, fè yon ti kase agoch. Wi, fè yon ti rantre. Ok, kounye a avanse, vin sou mwen, avanse. Ou mèt kontinye. Ok, kontinye konsa. Ok, ok, ou mèt kanpe la. Oh, mesye, gad on kliyan, mesye. Bon, sa w fè konsa, kliyan? Epa m pa janm wè w. Epa w pa janm vin achte nan men m ankò. Bonjou, mesye Barthélemy. Bonjou. Pou dat m pa wè w, kliyan. Jodi a w resi vin fè m fè on ti kòb la. A, ou konn bagay yo deja, Barthélemy. Pa gen lari, lari a frèt, moun yo pa achte. E sa k fè nou pa wè wi. Jodi a la, m p ap pran anpil non. Twa sak sèlman m ap pran. Ah, twa sak sèlman w ap pran? Ebyen, pa gen pwoblèm non. M pa gen twa sak la la, se on sèl sak m gen kanpe la. Men ou mèt fè on ti tann, m pral chache lòt de sak yo pote ba ou. Fè on ti tann mwen la, silvouplè. Lè m fini lòt bagay ankò. Savon an moute wi, kliyan. Ou konn bagay yo deja. Wi, m okouran, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Tande non, gen de sak chabon pou pote a met deyò a ban mwen wi. Lè fini m pale avè w fè rapid, lè pati a fè rapid. Men pran sak sa, pran gwo sak sak deyò la, chaje voye sou do fè rapid, fè m wè l deyò a la. Tonnè, epa misye ap tonbe. Bay mwayen lè misye chaje yon sak chabon epi l ap tonbe avè l wi. Kanpe, kanpe, leve, leve w kanpe. Kanpe, w ap kanpe ban mwen. Kanpe, se pou w kanpe ban mwen paske m pa konn afè w, se pa mwen menm ki mete w la. Kanpe, kanpe, fout kanpe ban mwen. O o, poukisa w ap ban m tont konsa yo? Chabon an lou wi. Fout fèmen dan w. Fout fèmen bèk ou. Pote sa al met deyò a ban mwen. Fout pote l al met deyò a ban mwen. Voye l nan machin nan. Mete l nan machin nan. Ta sanble m wè l pa kapab. Ban m al ede l. Mesye kanpe la. Pa manyen sak la sou do misye non. Se pou misye chaje sak chabon an pou kò l epi l voye l nan machin nan. Si e pa sa m ap fè l kaka nan babat ou la. Se pa kou w tande baton ou voye l. Te kwè w pa t ka voye l. Mwen kwè sa m ta pral fè w la. Mache, pran devan pou al dèyè lòt sak la. Nou mèt tann mwen wi mesyedam, m ap vin kounye a. Mezanmi, mezanmi, vwazen yo, kò wè sa k pase a la? Rete. Franchman, m santi tout san m tresayi, epi tout pi cheve nan tèt mwen kanpe. Sa se pa ti nèg vwazin nan ki te mouri avanyè a la? E pa li menm sa? Pa pale vwazin, pa pale, pa pale. Wi m wè se li, wi m wè se ti nèg la, pa pale. Paske bagay sa yo pa janm piti non vwazin. E nou pa menm konn a ki kondisyon misye la a, pa pale. Je wè, bouch pe. Ou vin lakay la ou di m wi, ou nan on kay pou kò w pou m ba w Ricky pou l ret avè w. Epi nan moman an bagay yo te vin difisil pou mwen, m pran Ricky m mennen l ba ou pou l fè de jou avè w. Men Anèt ou mechan, ou mechan anpil. M te konnen w pa t on bon moun, men m pa t janm konnen si w te mechan nan nivo sa. Ricky di m ou tèlman ap maltrete l, ou tèlman ap fè l pase mizè, ba l kou nan tèt, di l vye mo. Li oblije pa ka rete l sove, li chache m epi l vin jwenn mwen. Sa k pi mal la ou pran timoun nan ou voye l nan yon lanmè danje pou l al peche pwason pou l pot ba w manje, pandansetan ou ka achte de grenn pwason? Ki kè ou genyen Anèt? Bon Ricky menm di m ou di l konsa, pitit ou ki pitit ou, ou rale l ou vann li pou gen lajan, alevwa pou li menm pou pa ta ba l okipasyon. Se mwen k fè erè a wi, m pa t dwe janm kite Ricky la ankò pou m te vire pou m t al achte radòt pwason pote ba ou. Ban m pitit mwen wi Anèt, m p ap deplase la san m pa jwenn Ricky non, m p ap deplase la san pitit la non. Ebyen Chantal, kòm mwen esplike w sa k pase a, m esplike w m te pran machin nan m deplase m kite Ricky la, m tounen m pa wè l. Ta sanble l pa tann ou epi l pran wout la pou kò l. Li retounen kote l te jwenn ou an Chantal, osi senp ke sa. Oke, bon l retounen kote l te jwenn mwen an, epi depi yè sa m pa wè l. E Ricky gen kòb nan men l, li t ap ka pran moto, li t ap ka pran taksi. Pou depi yè sa pou l pa ta ko rive lakay la? Ta sanble o kou de wout li gen kèk pwoblèm ki rive l ou pa janm konnen. Oubyen tou l ka pase kay kèk zanmi ou pa konnen. Sa w ap vin di m la a? Pitit mwen se pou mwen l ye epi w ap vin pale m de li. Ricky pa vagabon non. Ricky pa yon timoun ki dezòd non. Si l te pran wout la l te vin lakay la l t ap rive wi. Lè fini m te gentan di Ricky ret tann mwen la, Ricky p ap deplase san l pa tann mwen vini. Se ou k pou ban m pitit mwen. Enben oke sè m, men sa n ap fè. M ap pran machin nan pou m soti, pou m al gade sou tout wout yo pou m wè si m pa jwenn Ricky. Pandan tan sa a ou menm, retounen lakay ou pou wè si l pa rive. Vin non vwazen, desann non. Vin ede m met sak chabon yo atè. Mezanmi vwazen, hèè! Jamè m sezi. Jiskaprezan la m santi de pye m ap tranble. Atò kou sa la pou nan manje ti nèg vwazen nan mesye. Ti lokalite sa pa manke gen malfektè ladann tou papa. Pou byen di w vwazin, m te gentan konnen misye pa t pran w lanmò sen. Hm, m te gentan konnen e te manje w manje misye. Men avrèdi m pa t janm panse, pa t janm panse si misye ta pral soufri konsa. Pa t janm panse si e nan tout mizè sa yo misye ta prale. Hum, sa fè tris. Wi, sa fè lapenn. Gon pawòl m toujou tande ti fi m nan, sa k nan NS 3 a, gon pawòl m toujou tande l ap repete. Li konn toujou ap di, La seule chose qui permet au mal de triompher est l'inaction des hommes de bien. Ou konnen, mwen m pa t al lekòl. Tout lè l ap repete l yo, m pa janm konn sa l vle di. Epi yon bon lè, li repete l, epi m mande l kisa l vle di. Se lè sa a li eksplike m, li di m, sa k fè mechan an ap ouvè kò l, mechan an ap simen latwoublay, mechan an ap fè mal, mechan an ap mete dlo nan je, mechan an ap mete moun nan soufrans, mechan an ap kraze, mechan an ap brize pasi pala, tribò babò. Sa k fè mechan an ka fè tout sa yo, se paske moun de byen yo kwaze bwa yo epi yo pran de je y ap gade san fanyen. Wi vwazin, m dakò avè w, sa w di a se vre. Men, m pa wè sa n te ka fè pou ti pitit la non. Ou kwè se ta joure l ta joure kèk granmoun oubyen nan kont li ta ye avèk moun? Poutan l pa t on timoun ki te maledve non. M poko janm wè ti nonm sa ap joure granmoun non. E sitou, manman l pa jwe avè l, manman l pa sitire l. M pa wè kisa n te ka fè non. Non vwazin, ou menm, ou pa t ap ka fè anyen pou misye. Men mwen menm, wi, gen bagay m te ka fè pou m te epanye misye de tout soufrans sa yo. Misye pa t ap menm gentan rive la. Misye pa t ap menm gentan al travay nan depo chabon sa m wè a pou y ap bat li konsa, pou y ap fè l pase tout mizè sa yo. Men m rate okazyon an. Se akoz de mwen ki fè y ap bat misye. Si m pa t fè lach, si m pa t ap tranble, si m pa t pè, m te fè sa m dwe fè a, misye pa t ap soufri konsa. Lèfini, dènye konsèy m ap ba ou, wè sa n sot wè anlè a, kòm m te gentan di w deja, je wè, bouch pe. Piga w pale sa ak pèsòn. Ou tande byen sa m di w? Woy! Lèfini m te gentan di m pa di vwazin nan sa wi. Mesye, m te gentan di m pa di vwazin nan m wè pitit li ap travay nan depo chabon anlè a wi. Non vwazin, m pa konseye w al di l sa non. Paske sa ka pote annwi wi. Li p ap bon pou ou non si w al di sa. Mwen menm tou m te vle al di l sa. Men, kòm bagay yo gentan fin pase, si se pou mouri, ti nèg la gentan mouri deja. Se manje yo manje l, epi yo fè l tounen zonbi, yo fè l al travay nan depo chabon an. M te vle al di l sa tou. Men bagay sa a, li pa piti non, li ka pote malè wi. Antoulèka, si w vle koute m, koute m. Ann non, ann met chabon yo atè. Tonton! Wi, Aria. Kafe a prè wi, e li m te pot pou w la wi. Li bon wi. Kafe a bon wi jodi a la. Ki mirak? Jodi a ou resi ban m on bon kafe. Kafe a fò. O, e pa m pa tande Ricky. Li te kite w dòmi? Li pa t fè bri nan tèt ou ankò yè swa? Non, li pa t fè bri ankò non. Ou te di m pou m degaje m pou m te fè l pe. M te fon fason m fè l pe wi. Bon, sa w fè l la menm? Di m non. Enben tonton al gade pou wè. An, ou mare bouch li? M te gentan konnen wi. M te gentan konnen w pa t ap touye l. Wi, m te di w koupe tèt li, men m te gentan konnen w pa t ap koupe tèt li vre. Ou sonje m te di w m pa t ap kenbe misye pou anpil tan bò isi a? M pa gen kote pou m met misye la. M pral koupe tèt li la a wi. Mete l deyò mwen. Mete l deyò mwen epi pran ti bokit m konn met san an. Met misye sou chèz la. Epi al dèyè ponya a pote ban mwen nan salon an. Fè sa m di w la. E, e tonton m pa tande non. Sa w di m pou m fè a? O, ou sur ke w pa tande sa m di w yo, Aria? E vre wi tonton, m pa tande sa w di m lan vre non. Si se tande w pa tande, pa gen pwoblèm. M ap retounen di w li ankò. M di w konsa, m ap touye Ricky jodi a. Al mete l deyò nan kaj la pou mwen, mare l, mete l pandje sou chèz la sou vant, epi mete bokit san an anba kou l, pou lè m koupe tèt li, pou san yo pa tonbe atè pou m ka rekipere san yo. E sa m te di w, m ap touye Ricky jodi a, m p ap kenbe l. Kounye a w tande kounye a wi? Wi, m tande wi tonton. Ok. Lè w fin mare misye sou chèz la, antre anndan pran ponya a pote ban mwen. M ap tann ou nan salon an. Sa w wè cheri, sa w konprann nan sa Chantal esplike nou la, mwen m pa ka konprann bagay sa a non. Bon, daprè mwen menm, matant lan gon bagay l ap kache. Paske si Ricky te vin la, Ricky t ap rive. Pou yon timoun fè tout tan sa nan lari, li vann pwason epi l chache, li jwenn kot manman n ye epi l vin jwenn li. M pa ta kwè pou la pou Ricky t ap vini, pou l ta pèdi. E menm si s on bagay ki te rive l, nou t ap konnen bon pou tout tan nou fè ap chache. Hein? Pou valè chache m konnen nou chache Ricky, pou n pa janm jwenn li, e kòmsi s on timoun k annik rete l disparèt. Bon, Chantal, sa m ap konseye w, m ap konseye w pran avoka, epi voye yon manda bay matant lan. Paske nou pa konnen sa Ricky devni, nou pa konn sa l fè a Ricky. E sitou l pa t ap byen viv avè l. Wi Chantal, sa mari m lan di a se vre wi, la pa t kesyon sè, pa t kesyon fanmi non. E jan w ap esplike nou la, manzè pa yon bon moun. E sitou ou sot di nou konsa ke Ricky di w konsa, li di li gen pwòp pitit li, li rale l li vann li. Fòk ou pran sa o serye wi Chantal. Mezanmi kisa pou m fè? M pa gen rele m pa gen reponn. Tout chache m chache pitit la m pa jwenn li. Bon kisa pou m fè mezanmi?